Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl 3 jiyè 2019. Lekti nou se nan Lik chapit 8 vèsè 39. Tounen lakay ou al rakonte tout sa Bondye fè pou ou. Nonm nan pati, li mache fè konnen tout sa Jezi fè pou li nan tout lavil la. Tit meditasyon an, Kòman w ap pwoklame levanjil Jezi a avèk vi w? Anpil nan nou pa vle swiv Jezi de prè, paske sa enplike yon pri. Pafwa nou konn pè paske pou n renonse estil de vi nou, reyaksyon entèpèsonèl nou yo, alèz nou yo, oubyen yon lòt plezi patikilye. Sa ka rive pafwa ou oblije renonse ak kèk dimanch, memorize yon ta de pasaj biblik, kontinye litirji, sètadi fason de sèvis lan, fason kilt lan ap dewoule. Men, pa mande m pou m rekonsilye ak ènmi m yo. Pa mande m pou m priye avèk opozan politik mwen yo. Oubyen pa mande m pou m pataje posesyon mwen yo, posibilite mwen yo avèk yon moun etranje ki pa merite l. Pafwa anpil nan nou konn panse l konsa. Èske sa nòmal? Nonm lan ki te kontan e l te gen gratitid jiskaske li te vle kite lakay li pou l te kapab swiv Jezi. Men, Jezi te di l ke li dwe rete e rakonte ak lòt moun sa Senyè a fè pou li. Swiv Jezi se di ak lòt moun lakay ou oubyen nan nenpòt kote avèk pawòl ou yo, avèk konpòtman ou yo e avèk vi ou tout sa Senyè a fè pou ou nan lavi ou. Sa a se vrè pri a ak rekonpans lan. Ke Bondye beni nou.